Ou wè lè bèl deyès sa ap mache, fanm kreyòl sa ap vire, ou better ouvè wout la pou l pase. Antouka, ann ale avèk mwen epi zanmi m nou t ale fè content pou ou spesyalman, ok? So first of all, nou ale nan pi bèl otèl ki egziste nan downtown Tampa. M p ap di w non li pou kounye a, paske, you know. Nou arive fè yon plan ke yon fwa pa semèn, nou ap chwazi yon kote espesifik, trè nice, trè bon, trè elegant, pou nou chita, pou nou ale sou plan nou, epi pou nou kreye content pou ou. Se sa fè ke mwen arive jwenn chans pou m kreye 14 Days Fitness Program ki free, just pou ou espesyalman, k ap kòmanse 7 janvye. How was it today? It was awesome. We got a lot done. So I highly recommend scheduling productivity days with your bestie. One thing I like about over here, everyone minding their business. Yeah, they did. They did not bother us. Just walking these people. It started working. They saw that we meant business. Exactly. We all in business, so this is us. Go ahead and sign up now. Avan m vin dechouke w lakay ou a, ok? Bye!